Videyo ke m pote pou nou jodi an, se kòman ke w kapab fè yon shampoo avèk kanèl pou w kapab trete cheve w pou anpeche yo kase, olye ke yo kase pou yo kapab grandi plito. So, avan ke m antre nan videyo sa, m ap salye e remèsye tout ansyen abòne m yo, tout nouvo abòne m yo, e ou menm k ap gade videyo sa ki p ap pèdi tan ki pral abòne, mwen swete w byenveni, konnen ke ou lakay ou. So, premye bagay ke nou bezwen pou nou kapab fè tretman sa, nou bezwen yon shampoo. So, li pa genyen yon preferans, nenpòt shampoo ke w sèvi oubyen nenpòt shampoo ke m kapab di ou menm ke w plis renmen pou itilize nan tèt ou, ebyen se shampoo sa ke w ap sèvi. Tankou mwen menm, m ap sèvi avèk shampoo sa. M ap pran yon kantite shampoo pou m kapab mete nan veso sa ou wè ke mwen genyen la devan m nan, ok? So, m ap mete yon kantite ke m konnen mwen vrèman bezwen. M ap fè l pou 2 moun, pou mwen menm epi pou tifi mwen, ok? Epi dezyèm bagay ke nou bezwen se kafe. Kòm mwen toujou di nan videyo m yo, Nescafe se li menm ke mwen toujou renmen itilize paske li vrèman konsistans li genyen ladan l lan natirèl, ok? So, sa ke m ap fè, m ap pran 2 kiyè, paske se pa mwen sèlman ki pral sèvi ansanm avèk li. Mwen pran 2 kiyè kafe, ok? Epi sa m ap fè, m ap brase kafe a nan shampoo an, jan ke n ap gade a, ok guys? Kafe sa, jan nou wè l lan, se yon kafe an poud. Sa vle di li pa yon kafe an grenn kote ke w ap bezwen pou kraze l, non. Li tou an poud, ok? Epi lòt bagay ke n ap bezwen ankò, jan ke n ap gade an la, se kanèl, ok? Kanèl mwen genyen an, se nan ti boutèy sa ke li ye, men nou konnen genyen gwo boutèy yo. So, mwen menm m ap itilize nan kanèl nou wè ki nan ti boutèy sa. Sa ke nou bezwen, nou bezwen yon kiyè kanèl, ok? Jan ke n ap gade an la, m pran yon kiyè kanèl, mwen mete ladan. Epi mwen kontinye brase l jan ke n ap gade an. Ou dwe brase l, ou brase l jiskaske pou wè tout bagay yo vin melanje ansanm, yo vin tounen yon likid ansanm avèk shampoo an, ok? Fò yo vrèman byen byen melanje pou yo pa fè bout nan men w. Tretman sa, kòm mwen di nou deja, li se yon tretman ki vrèman kapab ede cheve w. Si w se yon moun ki genyen cheve abime, li vrèman yon bon tretman. Si pa egzanp ou se yon moun ki genyen bò tèt ou ki manje, oubyen dèyè tèt nou tou, nou konnen dèfwa gen moun ki konn gen dèyè tèt yo manje epi tout sou kote cheve yo plen cheve. Ebyen tretman sa li se yon tretman ki vrèman bon pou ou. Epi dènye bagay ke m ap mete nan tretman sa ki se tretman kanèl sa ki bon pou cheve w, pou kapab ede l, se lwil rosemary. Lwil sa li se yon lwil ki 100% ki pur, ok? Li vrèman, vrèman bon pou kapab ede w bouste cheve w pou yo kapab long. Li vrèman yon bon, bon lwil, ok? So sa ke m ap fè, m ap mete 10 a 20 gout lwil sa nan tretman sa ke n ap gade a, ok? Epi kounye an la, sa ke m ap fè, m ap kontinye brase l. M ap brase l, m brase l pou yo kapab vrèman melanje. Paske nou konnen ti likid sa ke m mete an, ki se lwil rosemary an, li sitèlman mens, nou bezwen pou vrèman, vrèman melanje l avèk lòt engredyan yo, pou nou kapab jwenn tout benefis ke l gen ladan l lè n ap mete l nan cheve nou, ok? So, mwen swete nou rete swiv ansanm avèk mwen pou nou kapab wè egzakteman kòman ke m ap mete l nan cheve m e aprè ke m fin mete l, kòman ke cheve yo ap gade. Ok? So, sa li vrèman enpòtan lè ke yon moun montre nou yon tretman pou ke nou fè. e ke nou menm nou vrèman pote atansyon pou nou kapab wè egzakteman kòman ke tretman sa vin ye nan tèt moun nan, kòman l fè cheve an. Paske gen tretman ou konn mete nan cheve w, li vrèman pa bon pou cheve an. Se swa l fè cheve an vrèman sèch, li fè cheve an parèt frize. E se konsa tou gen tretman, lè ke yon moun ba nou l, nou sipoze gade pou nou wè ki efè tretman sa fè nan tèt moun sa. Kounye an la guys, sa ke m ap fè, m pral pran tretman an, m ap vide l nan ti boutèy aplikasyon sa pou m kapab mete nan cheve m lè ke m ap aplike l. So, pou mwen vide l nan, pou mwen vide tretman an nan ti boutèy lan, mwen bezwen yon antenwa jan ke n ap gade a. Ok guys? So guys, jan ke n ap gade an la, sa se lè pou m al mete shampoo an nan cheve m. Kòm nou wè jan ke l gentan fèt kounya, men li la nan boutèy lan. M pral mete l nan cheve m pou nou kapab wè e alafen pou nou kapab wè egzakteman kòman cheve yo gade. Lè ou menm ou fè l tou, w ap aplike l nan cheve w jan ke nou wè m ap aplike l nan cheve m nan. So, ou pa bezwen lave cheve w avan paske li deja se shampoo pou lave cheve w, epi li vrèman se youn nan bagay ki pral netwaye po tèt ou, pèmèt ke cheve w kapab grandi. Kòm nou konnen cheve nou grandi, li pa kòmanse nan pwent lan, se nan rasin po tèt nou ke cheve nou grandi, ok? So, sa ke n ap fè, n ap aplike l nan rasin cheve nou avan, jan ke n ap gade ke m t ap fè an. Epi apre sa, n ap pase l sou tout kò cheve a, yon fason pou cheve a kapab genyen yon briyan se eksepsyonèl, epi pou cheve an kapab vini vrèman fò e sòf an menm tan. Ok? So, n ap mete li nan cheve nou nèt jan ke n ap gade an. Epi lòt bagay ke nou pral fè, n ap fè 30 minit ansanm avèk li nan cheve nou. Epi apre 30 minit, pa fè plis ansanm avèk li. Paske lè nou mete yon tretman nan cheve nou, nou sipoze fè egzakteman tan pou nou fè avèk li nan cheve nou. Sinon, li kapab pèmèt ke cheve nou arive kase. Ok? So, fè tan ke mwen di nou an, 30 minit, ou kapab fè li nan cheve an. Epi apre sa, sa ke w ap fè, menm jan nou wè ke m fè an, nou prale nan douch, n ap retire tout shampoo yo. Epi sa ke n ap gade an la, se kondisyone ke mwen itilize nan cheve m, ok? So, yeah. An nou rete kontinye swiv pou nou kapab wè egzakteman kòman cheve an vrèman ap gade. Jan ke n ap gade an la, guys, se konsa ke m ap kontinye mete rens lan nan cheve m, epi m pral demele l avèk peny. Nou wè kòman cheve an vrèman pa di ditou, ditou, ok? Nou wè kòman peny lan antre ladan l. M pa menm ankò demele cheve m deja. Mwen jis fin lave yo avèk shampoo an, epi mwen pase kondisyone sa. Epi n ap gade jan peny lan ap antre nan cheve an byen fasil. Sa ke m pral fè apre sa, m ap trese chak sa ke m mete kondisyone an, epi mwen demele yo, m ap trese yo, epi apre sa, m ap rense yo tou trese. Paske m pa kache di nou sa, rezon ki fè m ap lave yo trese epi rense yo trese, se paske pandan cheve yo kòmanse ap grandi, m vin santi kòmsi yo yon ti jan ap difisil lè ke m kite yo lage pou m lave yo. Ok? Paske y ap vin mare nan men m, m pa vle yo mare, so m prefere lave yo trese. Lè ke m lave yo trese epi rense yo trese an, lè m fini, lè m ap mete pwodui ladan yo, tankou leave-in conditioner, bagay sa yo, m p ap tèlman gen pwoblèm ansanm avèk lè pou m demele yo. Yeah. So guys, alafen m ap montre nou kòman ke cheve an li vrèman gade, paske m ap sòti kote ke m ap penyen cheve an trè senp pou m kapab sòti. So m swete nou rete gade pou nou kapab wè rezilta final la. Hey guys, mwen retounen pou m kapab montre nou rezilta final pou cheve m nan, ok? So, si n ap gade la, nou wè. So, sa se konsa mwen fikse cheve a. So, mwen swete nou wè rezilta final lan. E m santi m kontan avèk li. Mwen di nou mèsi dèske nou t ap gade videyo sa ansanm avèk mwen. Pa bliye pataje li avèk yon zanmi, yon fanmi. N ap wè ankò yon lòt fwa nan yon lòt videyo. Bye guys!